Mwen se Doktè Frantz Lamour, konseye sante mantal ki gen lisans. Tande m byen, sispann devine lanmou. Aprann li jan Bondye vle a. Lekòl du mari ak lekòl de lepouz, nou mete ansanm chemen lanmou Bondye a ak rezilta rechèch syantifik sou relasyon pou ede w bati yon relasyon ki solid, ki dire lontan e ki chita sou lafwa. Dekouvri zouti pratik ki sòti nan Bib la ak teyori rechèch sou maryaj ak fanmi. Li liv la, pratike ak kaye travay la, viv lanmou nan relasyon ou. Vin jwenn lis moun ki deja achte liv yo epi ki wè chanjman reyèl nan relasyon yo. Achte liv ou jodi a sou Amazon. Antanke doktè nan konsèy pou maryaj ak fanmi e konseye sante mantal ki gen lisans, mwen wè anpil relasyon ki nan mizè paske moun yo pa aprann kòman pou yo renmen jan Bondye vle. Mwen fè anpil rechèch pou m konbine lanmou jan Bondye vle l ak rechèch sou relasyon pou fè si ou pa fè erè lòt relasyon yo gentan fè, men pou viv lanmou nan relasyon w. Ou merite lanmou. Tande, ou menm ki pral marye, ou menm ki gentan marye, medam yo, li L'école de l'épouse, li liv ou, li liv ou, ok? Epi pratike nan kaye degzèsis la. W ap li liv la, w ap pratike nan kaye degzèsis la. Jèn gason planifye pou al marye. Moun ki gentan marye, tande byen mesye, li liv ou, L'école du mari, e kaye degzèsis la pou kapab pratike. Pa gen moun ki ka rantre nan yon relasyon avèk tit sèlman e pou l reyisi. Fò w gen fòmasyon. Se sa k fè mwen ekri liv sa yo pou ou menm. Degaje w pran liv ou jodi a. Ale sou Amazon, w ap jwenn liv yo an fransè ak anglè. Merci beaucoup. Pase yon bon jounen.